la menm? Anba katouch m vin la. Ah, genlè lòt moun yo pap vin. Bon, e sa nèg yo kite pou nou kòm eritaj? Nou gon peyi ki te deja malad nan tout pati nan kò l. On peyi, depi avan w moute tèren, lavi gentan ba ou 10 gòl. Ebyen, men li frè m, peyi a vin pi mal pase yon forè. Epi, tout bèt sovaj se nou. Bon, monchè, m ap di, èske nou pi mal? Èske n pa pèdi sansiblite ak konsyans nou? Èske n pa pèdi tout sa k te ka fè n konn sans nou? Èske jan nou prale la, nou poko ka wè l pa nòmal? De ki nou ap pale? Nou tout, dirijan yo, popilasyon an. Gen pou nou dirijan, ann kite koze sa tande. Men, fò m di yo baz, yo fè pati de pwoblèm nan. Yo fè pati de pwoblèm nan, se pou di yo se pwoblèm nan. Popilasyon an, mwen menm avè w, nou se viktim. Se nou k ap mouri. Se nou k ap sibi tout krim. Ou genlè pa reflechi sou sa w di a. Wi, sa w di yo se vre. Men m vle w note yon bagay. Popilasyon an gon devwa pou l fè pou tèt li. Se pa ret ap kriye a ki pral fè yo pa disparèt li. Sa vle di, ou voye pil malere tankou m, tankou m yo al batay? Ebyen, kiyès k ap fè l si se pa nou?